Jodi an la, nou au bord de la ravine. Sa vle di ke sa se yon bagay ke lemond antye konnen. Yo konn la ravine se yon dlo, lè l vini, ki dega ke l fè. Ki pwoblèm ke nou andire nou menm nan sektè la Kreyòl. Ok, lè la ravine vini, nou gon dal ke yo te ofri nou, yo te fè pou nou. Men kanmenm, dal la, li pa rive kòmsi ban nou yon siksè. Bon, angi sa, li kraze nou de plis. Sa vle di ke lè la ravine vini, dlo a li menm, la ravine li menm, li retounen rantre anndan la Kreyòl, li bonbade tout kay ak dlo. Sa vle di ke se menm jan, nou gon tiyo la Kreyòl lan. Lè nou pa gen dlo, se Reno nou janbe n al pran dlo, men pou kounya la ravine vini la, aktyèlman la popilasyon an, nou pa nan dlo. Nou pa gen dlo nou ka pran, paske la ravine vini. Nou gon tiyo la anndan la Kreyòl lan tou. Avèk tiyo sa, li kraze sa fè kèlke tan. Bon, sof ke nou konnen, nou gen komite anndan la Kreyòl, bon, sof ke m pa janm tande anyen a di. M pa janm tande okenn pawòl pale. Sou sijè la ravin nan, ak tiyo la Kreyòl la, sa vle di ke nou ta mande mouche Leta pou yo ta fè yon pase vizite nou, pou yo wè sa y a fè, sa y a fè pou nou nan zòn nan, ki èd y ap ban nou, paske depi la ravin vini, la Kreyòl nou menm nou pa nan dlo. Ok, sa vle di pèp la li menm depi lapli tonbe nou dòmi kanpe. Sa vle di se mache n ap mache aktyèlman la fò tout moun kapab wè sa, nou anba lapli, tout pèp la bò la ravin ap gade, sa vle di moun ki ta anvi bwè dlo ta anvi al nan dlo yo pa ka al nan dlo pa rapò de la ravin ki vini kòmsi k ap maltrete nou. Sa vle. Depi kilè tiyo sa kraze? Bon, tiyo sa gen kèlke tan kraze nan zòn nan. Ok, li gen kèlke tan kraze nan zòn nan kòmsi ke m pa janm wè yon ak, yon moun kòmsi ke ki pase, ki ta pou di kòmsi ke yo wè tiyo a kraze nan zòn nan, kijan n fè, kijan n fonksyone, Leta pa voye je gade nou ditou nou menm nan katye la Kreyòl la. Kòm m wè yo lanse sezon siklonik, èske gen kèlke enstans ki pase nan zòn la Kreyòl ou èske gen dirijan ki ta menm pase wè nou menm pou. Bon, pa ditou, m pa wè bagay konsa pase la Kreyòl. Sa vle di ke pwoteksyon sivil pa pase la? Pa ditou, m pa wè bagay konsa pase ditou la Kreyòl. Dènye mesaj ou, kisa l ye? Bon, dènye mesaj mwen, kòm m te mande mouche Leta pou yo ta ban n èd kanmenm, m pa konnen si y ap fè yon jan pou yo kontribye met tèt yo ansanm, pou yo ta fè n kado yon pon soti la Kreyòl a Reno. Ok, paske lè la ravin vini li pa avantaj nou, paske Reno se ladan l n al pran dlo aktyèlman la, paske si la ravin vini la, nou pa nan dlo. Lòt bò Reno, se kote moun yo kanpe lòt bò a la, anfas la la? Sètènman, lòt bò Reno se kote tout moun yo kanpe anfas la ki lòt bò Reno, pa dèyè la Kreyòl la. Si w ap gade pa dèyè la Kreyòl la, se li ki Reno a. Se la pou n janbe pou n al pran dlo. Avè la ravin vini kounye a la, nou pa ka pran dlo, nou pa nan dlo. Nou pa gen tiyo. Nou pa gen alèz, nou mal alèz. Lè la ravin vini, dlo se lakay nou n antre. Bon, yo bonbade lakay nou ak dlo. Sa vle nou mande mouche Leta pou yo ta fè yon vizite la Kreyòl pou nou. Mèsi. E 2 moun ki nan dlo a la, Edyèlen? Gen 2 moun nan dlo a la. Èske sitiyasyon sa pran yo se byen? Bye bye. Ye da sa. La mande yon pon, la mande yon bagay yo te mete la. La, la, la. Lè w wè la te gon bagay yo te mete la pou li. Yon pòt, m pa wè l. Bye bye. Em limyè, em limyè te gen pou zòn nan m pa wè l. Bye bye.